Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Non pa m se Jean Kenson Jean-Louis, zanmi pa nou an, dimwens sèvitè pa nou an, e m la pou m pote bòn enfòmasyon pou nou. E gen anpil nan nou menm, kòm jèn ki soti Ayiti, ou dimwens Repiblik Dominikèn tou, vizyon nou se rive Brezil epi pou nou kapab gen yon estabilite, jwenn yon mwayen ekonomik pou nou kapab rantre nan yon lòt peyi. Pafwa sa konn pa twò fasil nan fason nou konn vle fè sa. Anpil nan nou konn di m ap pase Brezil, m ap travay pou m kapab ale Lafrans. Gen lòt tou ki di m ap pase Brezil, m ap travay pou m kapab ale Pòtigal. Gen lòt tou ki di m ap pase Brezil, m ap travay pou m kapab rantre Meksik, konsa m ap kapab rantre Ozetazini. Jodi an, m pote yon trik pou ou. Soyez intelligent. Ou menm ki gen vizyon rantre Ozetazini, ou menm ki gen vizyon rantre Lafrans, Pòtigal, Laswis, nan zòn Schengen nan, gen yon lòt fason w ka fè sa ki pi fasil toujou. Pandan w ap viv Brezil, ou gen yon travay nan men w, ou gen yon estabilite ekonomik, kisa w ka fè? Pou w rive vwayaje nan tout peyi sa yo, san w pa gen okenn tèt grate e w kapab ale w retounen, gen yon bagay ou kapab fè ki plis fasil. Pandan w isit Brezil lan, kreye yon mwayen pou w natiralize. Lè w fin natiralize, ou pral gen yon paspò nan men w ki pral pèmèt ou vwayaje plis pase 153 peyi. Ou konnen sa se yon gwo garanti ke l ye, men sa pa vle di pou otan ke w p ap Ayisyen. W ap toujou Ayisyen, men ou fè yon kou ki vrèman entèlijan. Pou w rive natiralize, kòman w kapab fè sa? Pa bliye, nou menm ki bezwen antre an kontak, ou dimwens ki ta bezwen plis detay an prive, anba videyo sa a n ap gade la a, n ap jwenn yon imèl, n ap jwenn yon nimewo telefòn, nou kapab rantre an kontak e pou nou kapab gen plis detay an prive. Ann ale! Si ou genyen dezan, twazan, katran o Brezil, kisa w kapab fè pou w natiralize? Ou menm ki gen twazan, katran, senkan o Brezil, ou gen yon bon travay nan men w, ou gen de dokiman ki plis esansyèl, ou dimwens ki plis difisil pou w twouve. Premye an se jwenn yon sètifika ki montre ke ou gen yon kapasite nan lang pòtigèz la. Dokiman sa a, si ou se yon moun ki etidye nan Brezil deja, si pa egzanp ou nan inivèsite, ou gentan genyen dokiman sa a deja. Sèlman nan inivèsite ou ye a, y ap jisteman ba ou yon dokiman ki pwouve ke w ap etidye nan inivèsite a, li gentan vo pou kapasitasyon ou nan lang pòtigèz la. Kounye a, ki dezyèm dokiman ke w ap gen bezwen? W ap gen bezwen yon sètifika de bòn vini. Sa se youn nan dokiman ki yon ti kras difisil pou jwenn. Dokiman sa, w ap voye fè l Ayiti nan moman tout dokiman w gen isi yo fin prè. W ap voye fè l Ayiti, w ap legalize l anbasad Brezil la ann Ayiti, dimwens nan konsila Brezil la ann Ayiti, yon fason lè w rive isit avèk li pou l kapab valid. E lè w fin rive isit avèk li, w ap tradui l an pòtigè, epi tou pote l ale nan polis federal. Lòt dokiman w ap bezwen yo se dokiman w kapab jwenn isit nan tè Brezil lan menm, ki se CPF ou se yon bagay ki esansyèl, ki se kont kouran kote w ap viv, kont dlo kote w ap viv, y ap bezwen tou yon dokiman lopital sou sante w, y ap bezwen tou dokiman kont an bank ou, tout sa yo se dokiman ki esansyèl y ap gen bezwen pou yo kapab wè kiyès ou ye. Dokiman si ou pa annafè avèk lapolis, yon bagay ki trè enpòtan, fòk nou toujou kreye yon mwayen pou nou pa plede moun ki ap plede pran avoka, plede al nan lajistis. Tout sa yo tou se de ka ki kapab fè nou pa rive jwenn dokiman an, sa vle di nou ka pa rive natiralize. Ebyen zanmi m ou menm ki ta vle ale nan zòn Schengen nan, ale Lafrans, ale Pòtigal, ale Laswis, san tèt grate, san w pa bezwen pase pa raketè, nan fason ki pi fasil la, natiralize isi. Fin natiralize, epi apre w a ban m repons.